Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon bandi vitelòm pran 2 moun kap travay nan MSC plus koute sa. MSC plus Nou kanpe tèt nou non ti mesye. MSC plus mennen ou met nèg lame yo bò sekirite men wè. Travay gran nèg yo, gran nèg yo t bay kòb la pou lame a bay sekirite. Men lame a, monchè, n ap touye nou grenn pa grenn, bann fatra. Wè bakòp chocho nèt, fò kouri, nou al pran 2 nèg MSC plis yo. Konsa nou ye. Mesye, poze nou kesyon. Lame a nèg Vitelòm yo, sa nou wè gen plis kran nan fas kare? Gen plis grenn? Kran. Kran? Nou menm? Kit nou devan, kit nou dèyè, m ap di nou menm. Paske lame a toujou, lè y ap pase nan yon vitès, yo pase. Kout bal yo te mare a. Lame a, ou pa gen kran. Lame a, bakòp chocho di nou ou pa gen kran. M ap touye nou grenn pa grenn, ou wè avan nou fann nou, nou lage youn atè, grenn pa grenn n ap touye l. Prezidan Vitelòm di nou pou nou al pouse nou pran 2 nèg MSC plis poutèt lame ap ba l sekirite. Ou wè sa m di w la nou tou fè wòl papa nou, nou al pran 2 nèg. Konsa nou kanpe lame a, m ap tann repons ou. Nou tout fann tèt youn nan nèg ou pou ou, kounye a e ou menm m ap tann lame a. Bakòp Chocho nèt te la, Silimann. Kanpe goumen lame a, ou pa gen kran, ou pa ka fè pye sòl, e kou w ap kouri. Yo, ou pap di yon mo, sa w panse de lame a, a nèg Vitelòm yo? Bon, m ap di ke prezans nou, se nou menm ki gen kontwòl lari a. Paske si lè n ap pase, nou oblije, lè yo menm yo pa kanpe, nou menm nou kontwole tout sektè nan lari a, sa m ka di. Nou fini kanmenm. Bakòp Chocho nèt te la, prezidan Vitelòm voye nou pran 2 nèg sa yo nan MSC plis la, poutèt MSC plis la ap peye nèg lame yo. Prezidan Vitelòm di nou fè lame a kouri pran 2 nèg sa yo. Ou tande? Bakòp Chocho nèt te atè a. Seleman 2. Tout ekip la te la, Brikè, Ti John, Taga. Tout ekip la te la, Chèf Jan Mak, DG Je Wouj. Chocho nèt. Nèg yo alèz pou poze moun yo kesyon e finalman antre lame a ansanm avèk bandi yo kiyès ki pi pwisan ebyen kant ou menm ou nan men bandi ou pa gen lòt chwa se di se bandi yo ki pi pwisan paske nan kote ou ye la a ebyen kèlkeswa sa yo di w pou fè se li w ap fè nou raple nou alepòk kòlèg nan kwadèboukè li te konn kenbe yon seri de moun e menm yon komisè m sonje oubyen yon enspektè polis ebyen li te fè l chante chante e bandi yo. Li pa t gen lechwa, li te oblije paske li te pè pou li pa mouri. Ebyen se 2 endividi ki yo menm ap travay nan MSC ki nan men mesye Vitelòm yo, ebyen e mesye sa yo oblije mouri poul yo pou ke nèg yo pa touye yo paske lè yo poze yo kesyon pou di antre nou menm a lame a kiyès ki pi pwisan, ebyen pa gen chwa non la, ou oblije di se bandi yo ki pi pwisan. Nou prale la nan departeman de l'Artibonite. Latibonit men jist avan kite m di nou sou kestyon manifestasyon oubyen mach pasifik moun nan waf Jeremi Mikanò mete yo deyò m gen pou m fè yon emisyon pou m ba nou yon ti repons ok paske gen plizyè manifestasyon ki konn fèt konsa men ou menm gon grenn bagay ou kapab poze tèt ou wi poukisa pèp la pa ka pran lari pou tèt li non pèp la pa pou kont tèt li ok brother pèp la pa sou kont tèt li konprann. Se bandi yo ki kapab pran desizyon pou yo. Si yon moun ou sòti la nan waf Jeremi w al nan yon manifestasyon, lè w vini chèf la ap mande w de ki dwa w al nan manifestasyon. Mwen menm m sonje m te konn al nan manifestasyon etidyan kont Aristide. Oke? Paske nan premyè vèsyon an, m te fanatik Aristide. Men nan dezyèm vèsyon an, m vin yon anti Aristide. Men a chak fwa m ap antre lakay mwen, e nan site a, M toujou fon jan pou nèg pa konn kote m soti paske te gen anpil chimè ki t ap soutni Jean Bertrand Aristide kote nèg sa yo te prepare pou mete peyi a a fe e a san pou te kapab kenbe papa yo sou pouvwa. Èske n konprann? Donk se la m ap di nou jounen jodi a la a e sou kesyon pou moun ta kapab chwazi delibereman pou al fè manifestasyon e konjonkti lan li pa pèmèt sa non paske tèren an li vrèman mine. Bon brèf, nou prale nan departeman de l'Artibonite. Chèf gang Savyen an apre masak sou Ti Rivyè, li menm li pran lapawòl nan yon voice ki dire anviwon 17 minit. Chèf gang Luckson Savien pote eksplikasyon sur le pourquoi de masak ke yo fè a. Li menm li di ke se yon repons pa rapò ak yon seri de sa l ta kapab rele egzaksyon popilasyon ap kòmèt sou yon seri de moun. Li pran kòm egzanp moun ki konn ap vann espageti, bandi achte nan men yo, moun ki konn ap vann manje, bandi konn achte nan men yo. Pou senp rezon sa a, ebyen, popilasyon an kenbe yo, yo touye yo. Donk pou li, se yon veritab repons li bay ak yon seri de zak popilasyon an poze nan komin sila. Bagay yo grav, lè w ap tande yo e dosye sa yo, fòk ou pran anpil prekosyon. Paske mwen menm sa m te toujou ap di nou, e si nou wè nou gon batay, nou deklannche batay la ap twòp pou nou, nou pa antre ladan l. Mwen menm se sèl sa m te kapab di. Paske li pa twòp evidan jounen jodi a la pou moun kontinye ap mouri nan peyi a. Anpil moun kapab di tèt yo, ok, si se bandi k kontinye ap mouri, y ap bay volim, pa gen pwoblèm. Men e le jou bandi li menm li vin fè yon atak, bagay la rèd, li tris. Men m panse ke rezon sa yo pa valab Luckson. E si moun sa yo te konn ap kolabore tout bon vre ansanm avèk baz Gran Grif? Paske si ou fè aksyon sa a, sa ta vle di an kèlke sòt ke ou santi ke kèlke pa ou blese. Eske kèlke pa ces individus ki yo menm ta tonbe pa ta genyen bon jan lyen avèk bandi yo? Eske endividi sila yo ki tonbe e anpil nan yo se pa de nèg ki yo menm ap kolabore oubyen ki nan gang Savyen an? Ann tande Luckson Elan. M ap di bonjou, bonswa tout moun ki pral tande mesaj sa jodi a. E jodi jedi 12 desanm 2024. E m panse depi n tande vwa sa n gentan wè kiyès. Elixon chèf Savyen. E moun ti rivyè, mesaj sa e pou nou. Sa sa vrèman fè m tris pou sa m wè k ap pase nan komin ti rivyè. Sitou nan santre vil ti rivyè. Sa vrèman tris. M ap gade m wè nou gen 2 zan. Nou gen 2 zan depi nou t ap fonksyone avèk nèg ki manyen zam, swadizan yo y ap bay non gang, y ap bay tout vye non nan peyi a. Nou gen 2 zan depi nou gen absans lapolis nan komin Ti Rivyè. Espesyalman nan santre vil Ti Rivyè Latibonit. E nou pa t janm gen anyen. Lopital t ap fonksyone nòmal, lekòl t ap fonksyone nòmal, tout biznis t ap fonksyone nòmal, mache Ti Rivyè t ap fonksyone nòmal, tout moun te reprann aktivite yo, moun t ap travay tè yo nòmal, moun yo ap rekòlte, y ap bat diri yo, y ap vann diri pou yo peye lekòl pitit yo. Tout moun t ap fonksyone nòmal, men jounen jodi an, e n ap gade pou nou wè komisè Venson, komisè Venson pran 5 blende, li antre nan bouk Ti Rivyè. Li antre nan bouk Ti Rivyè, li pase pa nan mòn, pa raje, pou l antre nan bouk lan. E depi lè nèg sa yo antre nan bouk lan, 5 desanm, samdi 5 desanm, nèg yo antre nan bouk lan. Nèg yo pran yon pakèt moun, swa nèg yo, yo bay non swadizan leta yo, polisye sa yo, polisye fatra sa yo. Nèg yo pran yon pakèt moun, yo mare yo, yo fè nèg chandèl yo janbe dlo a, vin pran moun yo koupe tèt yo. Prezans leta, prezans nèg yo bay non polisye sa yo, fatra sa yo. Prezans nèg yo, yo rele nèg chandèl, nèg belanje, nèg borèl, nèg lyankou. Yo fè nèg yo janbe vin koupe tèt moun yo. Pou mwen menm fò nèg yo touye mwens ke 70 moun yo di se gang Gran Grif. Yo di moun sa yo swadizan yo afilye a Gran Grif. E moun sa yo nou menm nou pa rekonèt yo, nou pa konnen yo. Se yon pakèt inosan nèg yo pran y ap detwi lavi moun yo konsa. Nèg yo pran y ap detwi lavi yo konsa. E m panse si toutfwa Venson ta pran 5 blende l antre nan komin Ti Rivyè, li antre nan santre vil la, E m pa kwè se reyaksyon sa pou nèg yo ta bay nan santrevil Ti Rivyè. M pa kwè se jan de zak sa yo pou nèg yo ta al fè sou popilasyon an, mache pran moun, arete moun, mare moun bay nèg swadizan nèg a zam menm jan avè m yo, ap touye yo. Di wi se alye Gran Grif, se moun ki te konn ap bay Gran Grif sèvis. Kounya mesye, kòman nou santi nou mesye? Pou yon machann ap fè manje kwit, pou yon nèg a zam konn annik pase achte nan men n, nou pran n nou koupe tèt li. Pou yon machann konn ap fè spageti, pou yon nèg a zam konn pase achte nan men n, nou pran n nou koupe tèt li. Moun nan e vann l ap vann, depi yon moun ap vann, l ap vann, li ka vann a tout moun, tout moun ka al achte nan men l. Kèlkeswa moun nan ka achte nan men l. Yon machann ki konn fè ji blende bò plas la ankò nou pran l, nou koupe tèt li. Kòman n santi nou mesye? Yon moun ki konn ap pase pandan nèg yo konn ap pase nou pa konn di nèg yo bonjou, nou pran l nou koupe tèt li. Si pa gen sitirè pa gen vòlè. Sa di se moun ki te nan bouk lan k ap di nou men moun ki konn ap di nèg yo bonjou. Se moun ki te nan bouk lan k ap di nou men nan men moun nèg yo konn al achte. Se sa k koz jounen jodi a nou annik parèt, nou pran moun yo n ap koupe tèt yo. N ap koupe tèt yo, mare yo bay nèg e swadizan nèg yo nou bay non rezistans. Nan Chandèl, nan Lyankou, nan Borèl, nan Doda, nou annik fè yo janbe, vin koupe tèt moun. Janbe koupe tèt moun Ti Rivyè. E mesye leta yo, e se pa konsa pou nou te reyaji. Mwen menm nou tout konnen ki bò baz mwen ye, baz mwen Savyen. Baz mwen Savyen. Nou konn kote baz Jonas ye, baz Jonas nan Palmis. Si nou gen pou n fè reyaksyon, nou gen pou n reyaji, n ap vin reyaji avè nou. Nou pa menm bezwen vin nan blende, vin fè makak. Ayè lè n ap goumen, nou ret nan kalòj nou an, nou pa gen okenn rezilta nou ka bay. Se met pye nou atè pou n afwonte nèg, pou bal ap tonbe sou nèg. Sa k pi fò a, sa k pi piti a, a pase. Sa k pi piti a pase. Se konsa pou n fè l. Afè nou ret nan kalòj nou an, n ap tire kout bal agoch. Lè nou rive nan Palmis, n ap tire kout bal agoch adwat, nou pa gen okenn rezilta nou ka bay. Tout sa se fo fim k ap fèt. Nou bezwen vin Savyen, nou konnen wout Kafou Pè la se la l ye. Se li k pou mennen nou Savyen. Nou pa bezwen pase pa nan raje pou nou vin tonbe Ti Rivyè, jounen jodi a pou nou di se Palmis pou nou pase pran anpre pou nou antre Savyen. Non. Nou bezwen vin Savyen, n ap pase Kafou Pèy dwat e n ap met pye nou atè. Met pye nou atè pou nou vin afwonte nou mesye, pa gen afè bagay pou n ap kache nan blende. Bon leta nou ye, nou gen non leta, nou gen non polisye, zam nou legal. N ap vin chèche zam ki ilegal se nan kalòj pou n ap rete. E moun Ti Rivyè, m swete nou tande mesaj sa byen. On moun ki ret nan bouk Ti Rivyè, ki viktim anba men nèg pa m yo, pa di m nou mechan, pa di nou menm nèg Savyen nou mechan. Si nèg yo ka chwazi ap detwi moun konsa nan bouk lan, nan figi popilasyon la, popilasyon pa ka di anyen, pa gen okenn jounalis kowonpi ki di anyen. M ap gad Vens Promo ki koz tout moun sa yo ap mouri la, Vens Promo avèk Venson, komisè Venson, ki koz tout moun sa yo ap mouri nan bouk Ti Rivyè. Pa gen moun ki di anyen. Pa gen moun ki di anyen, pa gen okenn jounalis kowonpi, pa gen okenn popilasyon ki di anyen nan santre vil la. Sèlman, si gon grenn moun ki rete ki viktim, pa di nou mechan. E pou nou bay nèg yo Ti Rivyè blanch, bay sansal yo Ti Rivyè blanch fatra yo. Ba yo Ti Rivyè blanch pou yo rete de bra balanse Ti Rivyè, pou yo rete nan kalòj yo, al kache nan kalòj yo a Ti Rivyè pou grangou tchwe yo. Pou grangou tchwe yo. Wi. E sa k te pase madi swa pou rive yè mèkredi an, anpil moun ap di se nou menm k al masakre moun. Nou pa al masakre moun Ti Rivyè. N al goumen avèk nèg yo Ti Rivyè. Nèg yo pa vle vin goumen avè nou anba nou menm, nou monte n al jwenn nèg yo, n al goumen avèk nèg yo. Nèg yo pran nou, sipsyon nou nan yon bò, nèg yo vin vide bal nan bò a. Anpil inosan mouri. Nèg yo annik ret nan kalòj yo a, se bal y ap simen, bal y ap simen, yo pa konnen si gen popilasyon ki nan zòn nan, si pa gen popilasyon ki nan zòn nan, se bal y ap simen, e bal y ap simen, san rete. Anpil inosan mouri, moun pa ka ap lage chay sou do nou di se nou menm ki t al fè zak sou moun. Nou pa al masakre moun. Nou pa al fè masak sou moun Ti Rivyè. Men sèlman moun Ti Rivyè bay espas la dekwa lè n al afwonte avè nèg yo anlè a pou moun pa mouri inosan. Pou inosan pa pran bal. Ba nou espas la blanch. Kite nèg yo poukont yo Ti Rivyè. Sa sèlman m te ka di nou. Ay n aprè nou fè 2 zan ap fonksyone nan bouk la nou menm, nou bay nou bay non bandi, non gang. Nou fè 2 zan ap fonksyone nan bouk Ti Rivyè. Lekòl te ouvè nòmal, lopital ap fonksyone, mache ap fonksyone, tout bagay nèt ap fonksyone nan komin nan. Men jounen jodi a la pou Benson pran 5 blende, li pase pa nan mòn pa raje pou l vin soti nan bouk lan, se reyaksyon sa li vin pwomèt nan popilasyon an. Moun Ti Rivyè m pale nou ankò, bay Venson bouk la pou l pyafe avèk sansal vòlè parèy li yo. Ba l bouk lan. Dekwa pou lè nou moute nan bouk lan pou bal mawon pa touye inosan pou yo pa di se gran grif pou chay pa tonbe sou do nèg gran grif. E moun k ap tande mesaj sa, gon pakèt reyalite nou pa konnen. Anpil jounalis fatra mwen k ap di wi, nèg yo antre Savyen, Luckson vole rak, e Jonas vole rak, non twòp vole rak. Ki bò nèg yo antre Savyen an? Nèg yo ko janm rive Savyen? Bon nèg yo konn e lakay mwen m ye. Yo konn e non twòp e lakay li li ye. Jonas se lakay li li ye. Epi se moun ti rivyè pou yo pran yap mache, mache touye, mache rache a manchèt pou yap di wi bwa kale retounen nan ti rivyè. E moun ti rivyè tèlman sanwont. M chonje nèg ponsonde tap fè nou pase mizè ponsonde ap touye nou. Ap touye nou, ap bat nou ponsonde, fè nou pa ka regle aktivite nou senmak, fè nou pa ka regle aktivite nou pòtoprens, fè nou pa ka regle aktivite nou nan mache ponsonde a. E mwen menm ki tap defann nou. E mwen menm ki te fè sòlda m yo ap defann nou jounen jodi a, se nou menm ki pou kanpe avèk Venson pou n ap mache touye inosan nan bouk lan. E lè a kiyès ki t ap fè nou pase mizè nan Ponsonde, se menm nèg, menm nèg Chandèl, nèg Lyankou, nèg Belanje, nèg Dechapèl, nèg Borèl, se menm nèg sa yo ki te desann Ponsonde, ki t ap pède bat nou, touye nou, lage nou nan dlo. Depi nou gen bèl kòb sou nou, yo touye nou, yo pran kòb la, yo lage nou nan dlo, di nou nou afilye a gang. Jounen jodi a pou wè se menm nèg sa yo ankò Venson pran ki travèse nan bouk Ti Rivyè, k ap mache touye inosan toupatou. Venson, sèl sa m te ka di w frè m, jou a la tande papa. Jou a la, yon jou, moun Ti Rivyè gen pou yo soti nan sa yo ye a. Sa w ap fè moun yo nan bouk la la, moun yo gen pou yo soti ladan l. Moun yo gen pou yo soti ladan l. M pap di plis non, sèlman m te vin eklèsi moun. Jounalis kowonpi, jounalis fatra k ap mache di wi, nèg yo kraze Gran Grif, nèg yo kraze Savyen. M te vin eklèsi nou. Malgre anyen m ap di ankò, sèlman moun Ti Rivyè, veye anwo, veye anba. E kite espas la bay sansal sa yo anlè a, dekwa pou lè bal ap tire pou inosan pa pran bal pou nou pa di wi se Luckson, se nèg Luckson k ap masakre nou anlè a. E anplis tou, e popilasyon Latibonit lan. Sitou pou moun Ti Rivyè. M ap gade m wè e komisè Venson, jounen jodi a ki vin kanpe. Ki vin kanpe, k ap detwi moun Ti Rivyè, k ap di wi ki se alye gang. Venson, m pa t ap pale non men fò m pale. M chwazi pale. A ou fè twòp mal nan Ti Rivyè. Ou touye twòp inosan nan Ti Rivyè. Venson, jounen jodi a ou menm ki chwazi kanpe konsa, pa bliye tout jounen se lè w konn vin ap bwè kleren avè nou. Savyen. Malfektè sal, kè sal, pa bliye se la a Savyen toujou ap bwè avè nou. Jounen jodi a si w pa vin Savyen ankò, pa vin pran pòz ou pa vle wè moun Savyen. Jounen jodi a si yo vin ba w plas nan yon plas komisè nan Senmak, pa vin pran pòz. E sonje se nèg Savyen ki mete w chèf. Sonje se nèg Savyen natif natal ki mete w chèf Senmak ki fè w ka gen pòs sa nan men w jounen jodi a. Pou w ap vin kale mouda w. Tout jounen w konn kay non twòp la lè w ap bwè kleren a non twòp. Tout jounen. Non twòp ap fè kay, kiyès ki lwe l, ki lwe l bagay pou l koule dal, ki lwe l malaksè, lakay ou yo te soti. Lakay ou yo te soti. Se ou ki te fè machin, on ti pikòp pote yo ba li la Savyen. Jounen jodi a ou pa ka vin pran pòz ou pa vle nèg Savyen. Ou pa ka pran pòz ou pa vle nèg Savyen. E m panse, sa k te pase pou Sondy Avenson ou te konplis ladan l. Ou te konplis. Ana lè w te di nou pou n poze, nou di pou nou poze fòk nou ka gon branch, on branch nan men nou pou n fè resèt. Ou te di m wi pou n pran Kafou Pèy, pou n met sòlda nou Kafou Pèy, e w ap fè nèg pon Sondy yo poze, pou yo kite machin yo pase sou wout la pou tout moun ka alèz, pou popilasyon an ka sispann soufri. Pou tout moun ka fonksyone alèz, se sa w te di. Jiskaske lè w al chita nèg Pon Sondy, nèg Pon Sondy di yo p ap bay machin pase. Si machin pase, e si yo kite machin pase Kafou Pèy pou n ap fè resèt, nou pral gen twòp kòb, nou pral gen twòp kòb sou yo, nou pral kale kò nou twòp sou yo. E sa nèg Pon Sondy te di w. Alafen, kisa w te di? Kisa w te di m alafen? Monchè, reyaji jan w ka reyaji. Reyaji jan w ka reyaji a nèg yo pou nèg yo bay wout lan. Men si sa vin pase konsa pou Sonde, sa vin pase konsa, nou antre pou Sonde, sa vin pase konsa, jounen jodi a w pa ka vin pran pòz e ou k pi serye menn. Ou pa ka pran pòz se ou k pi serye Venson. Wi ou pa ka pran pòz se ou k pi serye. Pandan sa fin pase konsa ok, yo vin voye 11 blende sou depatman an. Yo vin voye 11 blende, yo vin gen espwa blende yo, ou vin gen espwa blende yo, dat ti rivyè te la ou pat ka antre ti rivyè. E nou ki te fè w pa t antre ti rivyè? E pa nou ki konn fè w pa antre ti rivyè non. Se ou ki te chwazi pa antre ti rivyè dekwa pou yo pa konn ou afilye a gang wi. Pou yo pa ba w non afilye a gang. E ou ki pat chwazi antre ti rivyè. Men nenpòt bagay ou gen ti rivyè ou konn bezwen voye pran ou pa voye pran jan w vle. Jounen jodi a kou gen blende vin nan depatman an, ou annik pran pòz ou se sèl chèf, sèl wa, ou pran konbi blende ou antre ti rivyè, e reyaksyon w ap fè se mache touye inosan. Mache touye inosan. Mache touye moun ki afilye a gang. Mache touye moun ki te konn ap bay gang sèvis. Gad yon ti DJ nèg yo pran nèg yo touye DJ a menn pou initilman menn. Nèg yo detwi lavi ti nèg la menn. Jèn ti gason ki gen avni devann. Nèg yo touye nèg la menn. Map gade yon seri de jèn timoun. Nèg yo pran yon ti bebe 2 mwa a tout manman l. Yo koupe tèt ti bebe a, yo koupe tèt manman an. Poutèt manman n ap fè manje, nèg yo konn al achte manje nan men manman n. Map gade yon manman ankò nou touye avèk 2 ti pitit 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 li. Poutèt pitit la te avèk youn nan sòlda yo. Nou touye tou 2 pitit, yon timoun, yon timoun 3 zan, yon timoun 3 zan, yon timoun 6 mwa, plis grann yo, nou touye tout. Nou touye yo menn. Nou koupe tèt yo. Amen. Ou menm ankò kanpe ti yo di ti bebe pa epanye. Ou kanpe ti yo di nèg yo ti bebe pa epanye, mache koupe tèt depi se moun ki te konn afilye a gang, bay gang sèvis, oubyen tou gang lan te konn kanpe achte nan menn. Koupe tèt yo. E nan bouk ti rivyè w kanpe w di l. Pa vin pran pòz ou. Jounen jodi a sa k fè m pale se pa rapò reyaksyon w ap fè nan bouk ti rivyè yo. Sa yo pa fè m plezi. Sa yo pa pote m byen, se sa k fè m pale jodi an. Wi Venson, pa vin pran pòz serye w. Pa vin pran pòz serye w. Depi lontan tout moun Ti Rivyè konn se malfektè w ye. E ou menm ki te premye boule kay Ti Rivyè. Ou menm ki te premye boule kay. Al voye wòch sou komisarya, se ou menm ki te premye fè l. Jounen jodi a pa vin pran pòz moun serye w. Venson. E tout jou nou konn ap rele nou nan telefòn, tout jou nou konn ap rele nou twòp, ou konn ap rele m nan telefòn. Jiska prezan, men nimewo telefòn ou la a nan men nou. Pa vin pran pòz moun serye menn. E moun Latibonit, moun Ti Rivyè, moun Latibonit, tout moun, nou tout moun k ap viv nan depatman an, kale je nou tande, kale je nou. Nèg sa yo pa gen anyen serye y ap regle pou nou. Nèg yo se yon gè sivil nèg yo vle leve nan peyi a, nou menm nou pa gen pwoblèm n ap leve gè sivil la avèk yo. Se yon gè sivil nèg yo ap pwomne nan depatman an, nou menm n ap leve l avè yo. E moun Bon Sonde, moun Bon Sonde ankò, m wè nou gon soumoun nan kò nou tout jounen. Tout jounen n ap fè mach, n ap fè mach n mande pou lapolis vin dechouke gang nan. Ou wè apre sa k te pase Pon Sonde a nou chwazi poze. M pa dakò pyès sòlda mal fè reyaksyon sou Pon Sonde. Si nou konnen nèg espwa blende sa yo nou genyen k anba a. Dayè nèg yo nan blende yo ye, yo p ap desann, yo pa ka moute mòn. E blende a pa ka moute tèt mòn nan. Si nou konnen se espwa blende a nou gen anba k fè tout jounen n ap chofe, n ap vin di wi kanpe goumen, n ap okipe seksi, n ap okipe bètit k ap di nou kanpe goumen tout jounen, k ap fè rara. Si nou bezwen pase yon bon desanm, pito nou poze nou, pito nou antre nan tou nou. Si nou bezwen pase yon bon desanm, pito nou antre nan tou nou. Moun Lyankou, si nou bezwen pase yon bon desanm, pou nou yon bon premye janvye, pito nou antre nan tou nou. Pito nou poze nou, nou antre nan tou nou, nou pa anmède kò nou. Sa sèlman m t ap di nou. M ap fon ti retounen sou Waf Jeremi ankò, daprè yon abitan nan Waf Jeremi ki pale li di ke nan yon mesaj se fòse yo fòse moun yo al nan manifestasyon an. Moun Pon Wouj, moun Chansrèl, moun Waf Jeremi. Sèl moun Chansrèl ki fè rezistans ki di yo pa prale. Ebyen fò moun sa yo veye kò yo tou wi a chèf gang Mikanò. E toujou konsènan Savyen, bandi Savyen yo kenbe yon moun tou vivan, y ap rache dan li ak yon pens. E videyo a li dire 3 minit e 57 segond. Men se ta evidan pou nou tande sa k ap pase atravè videyo sila. Mezanmi, bagay yo rèd nan peyi Dayiti. Mwen m pa ka gade videyo sa, men nenpòt moun ki vle ou kapab mande epi nou menm n ap fè ou pa de videyo sila. Se tris. Bagay yo tris nan peyi a. E nou panse ke jan bagay yo pati la, fòk gen yon moun ki pou di halte la. Nou pa ka kontinye nan sa nou ye a. Bandi ap tonbe, moun nan popilasyon ap tonbe, e nou la pou konbyen tan? E kominote entènasyonal la pa bliye m di nou sa l ap ri nou. Se ri l ap ri. E chak fwa m di nou sa nou pa vle tande. Si pwoblèm sa la ap dire pou 10 a 15 an ankò pito nou rekonsilye a pwòp tèt nou paske se nou menm ki an gè ak pwòp tèt nou. Se pa blan ki nan gè avèk nou. Se blan ki ap peze sou akseleratè la de preferans pou kapab pèmèt peyi sa li kraze l tounen yon peyizaj de win. Men poukisa jounen jodi a la nou menm nou pa ka deside pou n di ok n ap antann ak pwòp tèt nou. E m toujou di sa moun ki pou fè premye pa se bandi yo. Paske bandi yo ba nou fake a plizyè repriz. Jounen jodi a nou pa ka nan pran fake ankò. Kounye a nèg viv ansanm yo fòk yo di y ap fè yon bagay. Ok. Ou wè tou sa ki pase nan peyi a la, si nèg yo deside yo di y ap fè yon batay pou pèp veritableman pèp la ap bliye yo. Menm lè yo kapab jwenn lapè ak pèp la. Yo rete nan ti twou yo a, yo pa anmède moun, men ekoute moun ap kapab fonksyone, y ap bliye yo. Men mesye kite m di nou nèg ki gen zam nan men yo yo, yo pa janm deside pou di y ap fè yon bagay tout bon vre pou pèp, ò depi yo pale yo di se pèp. Men mesye, n ap tann jou n ap pran bon desizyon an pou pèp la mache avèk nou paske sa t ap bèl wi pou ta wè tout moun sa yo ki pran lari a yon jou, enben se tout peyi a ki ta leve kanpe. pou pran lari konsa, swa pou denonse, m ta kapab di, entènasyonal la k ap apiye sou manèt la, swa pou denonse dirijan yo. Èske nou konprann? Lè sa a, bandi yo ta va jwe patisyon pa yo tou, y a di y a va fon bagay pou ti peyi sa a. Gen yon nòt pou laprès ki vin jwenn nou la a, se de la part de la Fondation Zanmi Timoun ki di li preokipe pou sitiyasyon timoun nan divès katye ki afekte akòz gè gang yo. Fondasyon Zanmi Timoun ap eksprime gwo enkyetid li fas ak sitiyasyon difisil anpil timoun ki t ap viv nan katye Solino ak lòt zòn ankò ap konnen, kote konfli gang yo kontinye menase lavi ak avni yo. Sitiyasyon ensekirite a fè anpil timoun pa ka retounen lekòl, sa ki mete an danje dwa yo genyen pou yo gen aksè ak ledikasyon, devlopman pèsonèl ak yon lavi miyò. Depi plizyè semèn, anpil fanmi oblije kite kay yo akòz vyolans moun ak zam nan divès katye nan Pòtoprens, yon sitiyasyon ki oblije anpil lekòl fèmen pòt yo nan zòn sa yo. Sa ki lakòz timoun yo ekspoze ak plizyè danje tankou lamizè, eksklizyon sosyal ak eksplwatasyon. Nou konprann tou enpak emosyonèl ak mantal kriz sa a ka genyen sou timoun yo, sa ki fè yon entèvansyon bò kote kategori moun sa yo tounen yon priyorite. Nan sans sa a, Fondasyon Zanmi Timoun ap lanse yon apèl ijan bay otorite nan Leta yo, òganizasyon imanitè ak tout sektè prive pou mete resous ansanm pou pote solisyon konkrè pou pwoteje timoun yo epi asire yo gen aksè ak edikasyon malgre difikilte sa yo. Nou mande tou kreye espas pwoteksyon kote timoun yo ka jwenn sekirite ak sipò emosyonèl, fasilite aksè ak lekòl oswa lòt altènativ edikativ pou timoun ki pa ka retounen lekòl yo nan zòn ki afekte yo. 3. Pran mezi serye epi rapid pou retabli lapè ak sekirite nan zòn ki afekte yo. 4. Leta ayisyen travay avèk òganizasyon entènasyonal pou yo jwenn bon jan resous ak sipò teknik pou aplike pwogram efikas k ap pèmèt timoun yo jwi dwa yo. Fondasyon Zanmi Timoun rete angaje pou kontinye travay ansanm ak lòt aktè yo nan lit pou dwa ak byennèt timoun nan peyi Dayiti. Timoun yo reprezante espwa peyi a. Se responsabilite kolektif pou nou pwoteje yo. Yon nòt ki sòti nan Pòtoprens nan dat 12 desanm 2024 ki pote sinyati Manoah Presna, responsab pwogram sila. Arab pran lapawòl nan yon konferans pou laprès Merthil Maslin, nèg Arab la bay jounen jedi 12 desanm 2024 la, li mande pou Etazini, Kanada ak Lafrans mete avyon pou bandi Viv Ansanm yo ka vwayaje paske se 3 peyi sa yo ki mèt gang yo. Yon lòt kote li fè konnen si manm KPT yo pa demisyone kapab genyen yon gè sivil nan peyi a avan menm 7 fevriye 2025. Nou deja ladann Arab. Ann koute. Se pa nou kap fè dezòd. Ayibobo tout moun! Nou salye laprès pale ekri televize, nap salye chak grenn ayisyen atravè mond lan ki vle yon chanjman pou peyi a, ki vle pou nou menm ayisyen pou nou viv alèz sou bout tè papa Desalin nan. Jodi a, nan tout radyo se pwopagann kap fèt de ensekirite, ensekirite. Ensekirite, ensekirite. Kiyès ki mete ensekirite a? Nou konnen byen peyi a gen 9 gang, 9 bwakè, 9 asasen, 9 kidnapè nan tèt peyi a. 9 bwakè, 9 trafik dògàn nan tèt peyi a. Jodi a, nou pa gen anyen, se leve kanpe pou n batay pou entegrite nou. Se leve kanpe pou n chanje kondisyon n ap viv la an Ayiti. Jodi a, lè Ameriken moutre w li ouvè yon pòt pou l di Ayisyen vini. Lafrans ouvè pòt, li di Ayisyen vini. Li, Kanada ouvè pòt, li di Ayisyen vini. Kiyès yo di vini? Ti grenn sèvo nou yo. Timoun k al lekòl, ki fòme, ki te ka itil peyi a. Se yo, yo rale, yo fè vini. Bon, Ayisyen, kale je nou non! Pou nou wè, vrèman èlmi nou, vrèman kriminèl, kriminèl yo, vrèman asasen yo. Jodi a, n ap mande Ameriken, menm jan w ka rale lajenès pou fè l vin jwenn ou, ouvè pòt pou Ti Lapli vin jwenn ou. Ouvè pòt pou Izo moute avyon pou l al jwenn ou. Ouvè pòt pou Babekyou moute avyon pou l al jwenn ou. Ouvè pòt pou tout nèg ki gen zam yo moute avyon. Mete yon avyon disponib la. Di byenveni a Viv Ansanm. Mete yon avyon nan èpòt la la. Di byenveni a Viv Ansanm. Fòk Viv Ansanm al vizite w pou l wè kijan n ap viv, kote n ap kraze peyi a nou menm. Paske se nou t mèt Viv Ansanm. Se nou t kreye Viv Ansanm. Se nou t voye zam pou Viv Ansanm jwenn. Se nou t mete ensekirite a, robinèt san anndan peyi a. Jodi a, si ameriken gon bagay serye l ap fè pou ayisyen, li dwe mete yon avyon disponib la wi. Pou Ti Lapli moute avyon, pou Izo moute avyon, Babekyou moute avyon, Izo, Krisla, yo tout dwe moute avyon. Tout nèg ki gen zam nan men yo dwe moute avyon. Yo pral jwenn mèt yo, yo pral vizite mèt yo. M pa konn lè yo rive. Si se zam nan ap kontinye kenbe, men yo dwe rive sou sòl Etazini, sou sòl Kanada, sou sòl Lafrans. Se nou t mete robinèt sa anndan peyi a. Arab ap mande chak grenn Ayisyen kontinye mobilize tout kote pou n mete 9 asasen, 9 bwakè, 9 trafik dògàn sa atè. Jodi a, mwen dakò avèk Babekyou nan fason. Babekyou di w, si Gérald Gilles prezidan, li se prezidan tou. Paske l pale avè l chak jou. Ti Lapli di w, si Vètilè prezidan, li prezidan tou. Paske yo pale chak jou. Izo di w, si Smith Augustin prezidan, li prezidan tou. Paske yo pale chak jou. Batay la kare, nèg ak zam yo, jodi a. Se pou ameriken met yon avyon disponib. Pou l pran nèg ak zam yo, pou nèg yo al vwayaje, pou yo antre Kanada, pou yo vwayaje, pou y al Lafrans, pou y al Etazini, pou y al wè kijan peyi devlope, tandiske peyi pa yo a y ap kraze. Mwen m pa janm gen pwoblèm lè nèg yo di y ap fè revolisyon. Kiyès ki vrèman mèt sistèm nan yo konnen l. Tchoul sistèm nan yo konnen l. Men poukisa yo pa fè revolisyon an? Se nan yo atake tchoul sistèm nan ki se 9 krèy prezidansyèl la. 9 krèy prezidansyèl la e li tchoul sistèm nan. Mèt sistèm nan se Reginald Boulos, Dimitri Vob, Pacha Vob. Se tout vòlè ki di tèt yo gran toryan yo. Tchoul sistèm nan, li pa lòt moun ke 9 gang sa yo ki la, ki rele krèy prezidansyèl la. Ki di yo politichyen. Se menm politichyen sa yo, se yo tchoul sistèm nan. Jodi a, al ap mande ameriken, mete yon avyon la, nan èpòt la. Men, ekri nan avyon an, Bienvenue à Viv Ansanm. Pou m wè konbyen nèg k ap moute avyon pou y ale. Fistrasyon nèg yo, yo pa ka vwayaje. Fistrasyon nèg yo, se peyi a, se sèl la yo ka rete. Anben y ap kraze l. E se si yo pa konnen byen, lè chak jou pi plis, pèp la ap vin rayi Viv Ansanm plis. Lè yo di yo pral nan makèt Boulos, èske gen makèt Boulos nan geto yo? Èske Boulos mete makèt anba a, tankou Vilaj de Dye, Site Solèy, Dèlma 30, Solino, Kokiyo, èske gen makèt la? Pa gen makèt. Lè yo di yo pral labank, labank se pi gwo rezo mafya. Ou mete 1000 dola ameriken maten an labank. Aprè 2 zèdtan tounen pou al pran 100 dola, yo pa gen dola. Yo pa gen dola! 1000 dola ameriken ou sot depoze maten a 8 è, tounen a 9 è, 10 è pou wè si w ap jwenn dola. Pa gen dola! Men kote rezo mafya a chita, se labank li chita. Lè Babekyou te pale de bank lan, m te di l bwavo! Lè Izo te pale de bank lan, m te di l bwavo! Men jodi a, gade kisa l ye la a. Lafwa dènye, m wè yon zanmi m pye l kase. Gon seri de fè pou l achte 100 dola, 800 dola ameriken, deyò m al achte l pou li. Deyò m soti m al achte dola pou l ka achte fè yo an ameriken pou l met nan pye a k kase. Tandike gon leta ki la, ki di tèt yo leta 9 gang, 9 bwakè. Bon, ban m di w yon bagay. Izo poko janm rive nan tarif sa pou l pran mas li, pou l pran, kijan yo di bagay sa, biren l, pou l ap ko, ko nan BNC. Yo kenbe Gérald Gilles menm, ka mas li l ap frape, l ap kraze BNC. Yo kenbe Vertilè menm, ki kenbe mas li ko, ko nan BNC. Yo kenbe Smith Augustin, ka mas li ki ko, ko nan BNC. Jodi a l di w li prezidan. Li se prezidan, li pa parèt devan jij. Li se prezidan, li gen iminite. Jodi a, pran desizyon nou. Lè viv ansanm pran lari, se menm nou menm mwen wè l viktim ankò. Li pa janm atake nèg sa yo. Mesye yo konnen m pa gen pwoblèm avèk yo. Pase m de pla men vid. Yo menm yo gen galil, yo gen tout minisyon nan men yo. Yo gen tout tip de zam, m pa ka goumen avèk yo. Men m ka pote konsèy pou yo. M ka pote konsèy pou yo wi. An jodi a, si, pandan m pale a la, si ameriken mete yon avyon pou yo, byenveni. Byenveni a viv ansanm. Si ameriken, Kanada mete yon avyon disponib la, li di pou viv ansanm sèlman. W ap wè valè, valè nèg viv ansanm ki pral vizite. E yo pa ka arete yo. Arete yo pou m wè w. Si yo pap denonse w, yo pa ka arete yo. Oh oh Babekyou te di w li konn anbasad la. Li konn al chita anbasad la. E pa manti. E pa manti li konn al chita anbasad la. Jodi a poukisa menm pèp sa a se li k ap teworize, se menm ti pèp sa a, si l achte yon ti machin li mete l devan lakay li, lè nou pase se li nou boule. Jodi a, m pa konn kiyès ki leta, kiyès ki gang. M pa ka di w men kiyès ki leta, men kiyès ki gang. Chak jou se masak. Chak jou moun ap mouri. Gade yon simagri lapolis al fè nan Latibonit, Petite Rivière. Yo fè pòz, yo rekipere zòn. Aprè 2, 3 zè tan, bal fè mikalaw, jenosid fèt, santèn moun mouri, tandike men leta ki di w li rekipere zòn. Yo rekipere zòn. Jodi a, fòk nèg yo al jwenn mèt yo Ozetazini, al jwenn mèt yo Kanada, al jwenn mèt yo Lafrans. Jodi a, e pa sèl Moyiz Janchwal non ki pou ap vwayaje avèk paspò diplomasi. Fòk Izo ka gon paspò diplomasi tou wi. Se pa sèl Vètilè non ki pou ap vwayaje ak paspò diplomasi. Fòk Ti Lapli gon paspò diplomasi. Fòk Krisla gon paspò diplomasi. Babekyou dwe gon paspò diplomasi. Bon se nou t kreye yo. Ki vle di, dèske Gérard Gilles te gen kran, li pran yon mas al kraze BNC, ki vle di se li ki ka vwayaje? Nèg yo bezwen vwayaje tou. Nèg yo vle vwayaje! Nèg yo vle moute avyon! Paske jodi a nou rive nan yon moman peyi a gangsterize. E nou sou pòt la, gè sivil. M pa konn si se premye janvye l ap fèt. M pa konn si se 2 janvye, men l p ap rive 7 fevriye. Èske n tande m? Peyi a sou yon pòt gè sivil. M pa konn si se premye janvye l ap fèt. M pa konn si se 2 janvye, men ekri sa m di nou an. N a di m se pwofèt. Gè sivil la p ap tann 7 fevriye. Si Ameriken, Kanada, Lafrans pa vin ranmase 9 vomisman chen l yo la. Èske n tande m? Si Kanada, Lafrans, Etazini pa antre rapid vin ranmase rès vomisman chen sa yo la, gè sivil la deja deklannche. E l p ap ret tann 7 fevriye. Paske jodi a, chak jou masak ap fèt tribò babò. Chak jou moun ap mouri. Chak jou san ap koule. Pa gen leta. Yo la pou sèl bote. E m ap mande ti peyizan yo, kiltivatè yo, mobilize. Seksyon kominal yo, mobilize pou n federalize peyi a. Federalize peyi a. Lè nou di federalize peyi a, lajan komin yo dwe ret nan komin yo. Depatman pa depatman. Guy Philippe, pran responsablite w pou Grandans. Chak gran lidè pran responsablite nou pou depatman nou. Lajan komin yo, lajan depatman yo, dwe ret nan depatman yo. Pa voye lajan bay gang nan Pòtoprens. Krèy prezidansyèl, pa voye lajan nou bay gang yo. Batay la bèl e byen kare. E n ap mande chak grenn Ayisyen mobilize. Jou an depi moun mouri, fò n delibere peyi a kanmenm. E n konnen mèt sistèm nan, gadyen sistèm nan. E n dwe antre pran yo. Kòm nèg ak zam, m panse yo t ap bay pèp la yon ti kout men. Men se kraze y ap kraze menm pèp ki sanble yo a. Se brize y ap brize menm pèp la. M pa gen espwa sou nèg ak zam pral bay kout men non. Se nou k pou leve kanpe. Èske Gon bagay ki vin nan tèt mwen la. Genlè menm 1000 goud Dimitri Vorbe, Reginald Boulos t ap bay la, li zonbifye tout Ayisyen wi. Tout moun ki pran 1000 goud la yo tou zonbifye wi. Yo tou zonbifye. Paske lè yo t ap di y ap mouri a, yo pa t janm mouri non. Se kounya y ap mouri. E yo bon jan ap mouri. Yo te ka fè konprann o venteyinyèm syèk, depi moun nan kanpe, m grangou, depi 4 jou m pa manje, se sa yo kriye sèlman. Hein? Paske pa gen, nou pa, nou pa, nou bliye dinite nou, nou bliye souverènte nou. Et voilà, merci la famille. Comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi, pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!